Epi, ann tande kounye la direktè egzekitif rnddh la, mesye Pierre Espérance, ki salye arestasyon 4 sispèk nan dosye asasinay Jovenel Moïse, patikilyèman responsab CTU a ki te rekrite mèsenè yo. Direktè egzekitif rnddh la, mesye Espérance, di li pa konprann konpòtman Martine Moïse fas a jistis ayisyèn nan nan kad dosye sa. E mesye Espérance di li sezi wè Martine Moïse bat bravo pou arestasyon sa yo otorite amerikèn yo fè ayè, alòske Martine Moïse la, menm Martine Moïse la, derefize vin reponn kesyon jij enstriksyon ayisyen an, Walter Wesser Voltaire nan dosye mari l. Defansè dwa moun nan kwè li enpòtan pou limyè fèt sou krim ansasinay Jovenel Moïse 7 jiyè 2021 an. Li estime li enpòtan pou lajistis rive jwenn moun ki te kòmandite krim nan, rele otè entèlektyèl, ak pou ki rezon, sa rele pou ki mobil krim sa a fèt. Ann tande direktè egzekitif rnddh la, mesye Pierre Espérance, nan mikwo Vladimir Maurice Ridoé. Sa fè 11 moun lajistis amerikèn gen nan men yo k ap reponn kesyon sou asasina Jovenel Moïse. 11 moun sa yo, se pa nenpòt moun. Pami 11 moun sa yo ki petèt te konnen mwens bagay, ki petèt pa t konnen plan asasina, men tout lòt moun yo se de moun ki planifye asasina Jovenel Moïse. Pou 4 arestasyon k fèt yè yo, jou madi 14 fevriye 2023, se nòmal, paske anpil reyinyon te fèt an Florid, Miami, pou planifye asasina sa a. Genyen nan moun yo ki nan men lajistis amerikèn ki te an kontak avèk moun sou kesyon mobil krim nan. E la, nou pa konnen si lajistis amerikèn ap rive lwen avèk dosye a, si yo prale nan mobil krim nan, men li sèten ke lajistis ayisyèn gen anpil bagay pou l fèt, jij k ap travay sou dosye a gen anpil bagay pou fèt. Li rete anpil travay pou l jwenn kiyès ki peye pou krim nan, e yon moun tankou Solages, tankou Dimitri Herard, Civil Laguel, Léon Charles, avèk kiyès ke yo te an kontak pou planifye krim sa a. Klè ke gen de moun ki te gen responsabilite pou garanti sekirite Jovenel Moïse, enben jou sa a yo tout te absan. Sa yo fè, enben yo peye moun ki te, yo te gen kòb nan men yo pou peye moun ki te la pou asire sekirite nan kay la, nan zòn nan. Gon bon pati nan inite nan lapolis la ki te mobilize, ke yo te peye pou lè moun sa yo fin fè krim nan pou yo kapab sòti alèz san pa t gen anyen. E dayè se pa san rezon, e moun ki nan chèn sekirite peyi a, e nan peryòd sa a, se te, ou te gen Léon Charles, ou te genyen Civil Laguel, ou gen Dimitri Herard, enben yo youn pa t reponn prezan, yo youn pa t al pote sekou a Jovenel lè Jovenel te rele yo pou l di yo ke y ap atake kay li, lavi l an danje. Lajistis ayisyèn gen anpil pou l fè pa rapò avèk moun sa yo ki nan prizon an. Gen anpil lòt moun pou yo tande tou. Gen de moun tou ki te gen responsablite nan Leta, ki toujou gen responsablite nan Leta. Pa egzanp, gen anpil lajan ki te debloke nan Leta kèk jou avan krim nan. Fòk yo konnen poukisa. Se lajan ki te debloke, moun ki te debloke sa yo, se de moun ki gen ladan yo ki nan prizon e genyen ladan yo tou ki gen gwo sispisyon sou yo nan asasina. Fòk lajistis ayisyèn souke kò li plis, fòk gen plis bagay ki pou fèt. Kòm gen tranzaksyon ki te fèt de bank Ozetazini avèk Ayiti, lè m di tranzaksyon, sa pa vle di ke bank yo yo menm se bank yo ki responsab. Fòk jij la travay sou sa. Gwo lajan ki te debloke nan Leta a tou, fòk yo konnen kòb sa a, e plizyè milyon, ki kote l t ale. Nou etone, Martine Moïse bat bravo avèk nouvèl arestasyon sa yo k fèt yo, alòske li menm li pa vle kolabore. Li pa vle kolabore, li pa vle al devan jij la, sou pretèks ke jij la ta gen relasyon avèk yon lidè politik ke lajistis te envite pou yo te tande nan dosye sa a. Envitasyon ki te genyen an, lajistis te fin tande moun nan, epi moun nan, se fini. Donk, nou wè ke moun ki di yo se jovenelis yo, anpil ladan yo, se yon mepri total pou kesyon lajistis, e patikilyèman Martine, paske fò Martine ta kapab vin reponn kesyon tou. Gwo kòb sa a ki te debloke kèk jou avan asasina a, kòm li te konsène ladan l tou. Poukisa yo te debloke kòb sa a? Paske gen youn nan moun ki nan krim nan, pa nenpòt ki nan prizon, e se li menm kòb sa a t al jwenn. Kòm Martine, nan dènye entèvyou ke l te bay CNN, lè l t ap konte kantite bal ke l te pran, li te rive sou 8. Nou bezwen bezwen konnen èske se 8 oubyen youn ke l pran. Fòk li konfime tout bagay sa yo devan jij la. Èske ou kwè lajistis ayisyèn ap kapab mennen dosye sa kòmsadwa? Jij enstriksyon an pa ki mwayen li pral rive rann yon òdonans k ap gen nen nan figi l lè 11 sispè, e ladan yo paske gen 2 sispè ke yo apèn arete la, yo menm yo Ozetazini. 11 temwen kle sa yo, pou pi piti, pa bliye gen 4 ladan yo ki te nan men jij la, jij la te tande yo. M pa konnen ki kolaborasyon k ap genyen ant lajistis amerikèn avèk lajistis ayisyèn sou dosye sa a, patikilyèman jij denstriksyon an. Men, mwen panse jij la kapab chèche mobil krim nan, otè entèlektyèl krim nan, epi moun ki peye pou krim nan. Vwala, direktè egzekitif rnddh la, mesye Pierre Espérance, sou arestasyon.